Mwen beni non Bondye, mwen salye nou dans le nom puissant de Jésus. Mwen di Senyè a mèsi pou amou li, pou grandè li, pou gras li anvè nou menm, anvè mwen, madanm mwen. Kote ke madanm mwen antre nan sal operasyon 4 janvye, li opere 5 janvye, kote ke li sou kabann lopital, e pandan ap fè operasyon an, l antre a 9 è di maten. Li sot nan sal operasyon a 3 zè daprèmidi. Kote ke yo remèt mwen bebe a, m pa twouve madanm mwen. E doktè te gentan di dezole, men sa lòm di, e pa sa Bondye di li menm. E Dye te di lavi kontinye pou sèvant lan. Kote sèvant lan te fin pèdi, te fin ale. Men Bondye soufle souf de vi sou li ankò. E pa pou san rezon Jezi te di l, Je suis chemin, la vérité et la vie. E Jezi se mèt lavi an. Sa lòm di se pa sa ke li di. E l reveye sèvant lan ankò, li fè l tounen a lavi. M ap di nou yon bagay, nou menm ki poko gen Jezi nan lavi nou, pran Senyè a kòm Sovè nou, e n ap gen viktwa sou lanmò, e n ap gen viktwa tout kote ke nou pase. E menm lè w wè pèsekisyon yo vini, men Jezi la li menm kòm boukliye pou pare tout kou mechan an gen pou voye sou nou. Li se sèl boukliye ke nou gen ki prepare, ki pare tout flèch lè mechan ap tire chabon ak dife sou nou. Li se sèl sekou pou nou. Mwen beni non Bondye. Apre sa, sèvant lan sot nan operasyon an. Li pa konn pèsonn. Li pa konn ni moun. Lè yo mande l pou mwen, li wè m an kat devan je li. Men Bondye vivan. Bondye fidèl. Jezi se la rezireksyon e lavi. Laza te fè 4 jou nan tanbo, li te fè l resisite ankò. Ebyen, li te voye madanm mwen retounen mwen ankò. Mwen beni non Bondye pou temwanyaj vivan sa ke li ban mwen. Tout glwa pou Bondye. Nou menm, m ba nou konsèy sa, ki poko gen Jezi. Vin goute Senyè a. Pran Jezi kòm sovè nou. E nou p ap regrèt. Nou p ap regrèt. Paske li bon anpil. Wi, Jezi bon. Gras Bondye kouvri nou. Gras Bondye avèk nou. E m swete nou, nou gade videyo sa. E antre nan nou menm ki pou wè si nou ka viv san Jezi. Bondye beni nou.